Bonjou, bonswa tout moun, tou depan de kilè e nan ki peyi ke w ap gade ti videyo sa. Non pa m se Flemé Walter. E pa bliye nou gon nosyon enfòmatik ke nou pote ba ou sou chanèl YouTube sa ki se Flemé Walter TV. E ankò ou ka gade li sou Flemé Walter nan Facebook. Paske se la nou menm nou òganize plizyè live oubyen plizyè emisyon ke nou abitye fè sou rezo sosyo yo. Jodi a la nou vin pale avèk ou de lòt rakousi ki egziste ankò nan Windows la ki ka pèmèt ou rann travay ou yo pi efikas e pi rapid lè w ap itilize òdinatè swa lakay ou oubyen nan biwo kote ou ye a. Men avan n ale pi lwen, n ap pran yon poz pou w ka abòne avèk chanèl Flemé Walter TV a. Ya, nou retounen, n ap remèsye Wisdom Studio, n ap remèsye Team Decatish, n ap remèsye Fondasyon Sajès, n ap remèsye Roussa Epices ki la avèk nou toujou ban nou gwo bout sipò pou nou kapab fè videyo sa rive lakay ou. E chak grenn moun ki toujou la pou sipòte nou, tankou Tisye Inosan ki toujou make sure ke nou gen entènèt pou nou fè swa emisyon nou yo oubyen ke pou nou pataje ti videyo sa pou ou. E ankò n ap salye Yvner Amelus, n ap salye Augustin Devenel, n ap salye Noël Stenfield e chak grenn moun ki toujou la pou ban nou konsèy oubyen pou ede nou jwenn tit eksetera. Avèk chak grenn moun ki poze kesyon nan kòmantè oubyen poze kesyon nan inbox, sa fè nou anpil plezi e nou la pou sèvi w, n ap toujou la pou pote jan de ti videyo sa yo pou ou. Ok, lòt rakousi ankò ke nou pral gade jodi a se kontwòl plis N ki pèmèt ou ouvè yon nouvo fenèt lè w ap travay sou òdinatè a. F5 oubyen kontwòl plis R, li pèmèt ou rafrechi yon fenèt ke w ap travay. Pa bliye, lè w sou yon klavye òdinatè avèk lè w sou yon klavye yon laptop, se de bagay diferan. Pa bliye gen laptop ke ou pap jwenn touch F5 lan sou li, men si toutfwa ke ou bezwen rafrechi fenèt ke w ap travay la, ou ka fè kontwòl plis R k ap pèmèt ou, e rakousi sa li menm l ap pèmèt ou rafrechi fenèt ke w ap travay ladann nan. Kontwòl plis Shift plis Escape montre w manadjè travay la, ki pèmèt ou fèmen yon pwogram oubyen yon aplikasyon, montre pwosesis yo, oswa pèfòmans PC a an tan reyèl. Kontwòl plis klike pèmèt ou chwazi plizyè dosye oubyen fichye sou òdinatè a. Shift plis klike pou chwazi tout eleman ki enkli ant premye ak dezyèm kote ou klike a. Pa egzanp, travay ak tèks, dosye ak dosye, epi li ka konbine avèk kontwòl plis klike sou dosye a oubyen sou eleman ke ou vle chwazi yo. Prese Shift 5 fwa, li pèmèt ou etenn kle kolan an oswa limen yo. Alt plis majiskil, sa nou rele Caps Lock sou klavye a, pou chanje klavye a tounen an fransè, si klavye ou a aksidantèlman ale sou yon lòt lang. Rakousi sa a sèlman travay avèk kle oubyen bouton Alt ki agoch ou a lè w ap travay, bouton Alt ki agoch ou a. Pa bliye, nan yon klavye ou konn jwenn gen 2 Alt, youn adwat, youn agoch. Men se bouton ki agoch la pou sèvi. Shift plis Delete pèmèt ou efase yon fichye oubyen yon katab, sa nou rele folder a, nèt sou òdinatè a. Sa vle di l pa al nan recycle bin nan oubyen poubèl la. Yeah, mèsi bokou. Non pa m se te Flemé Walter, m te kontan sèvi w jodi a la e nan ti ribrik nosyon enfòmatik sa a ke m panse ke w renmen anpil. E pou kontak, toujou kontakte nou sou flemewalter@gmail.com oubyen 31 23 21 27. Se la ke w ap jwenn ni nou sou WhatsApp oubyen pa apèl, pa SMS ou whatever jan w vle kominike avèk nou. Oubyen pa bliye al abòne avèk paj Facebook nou an ki se Flemé Walter. Oubyen chanèl YouTube nou an ki se Flemé Walter TV ki se kote la w ap gade nou, se la nou pataje tout videyo sa yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Randevou mèkredi pwochen, 5 è boul!